Coucou, bonsoir, salut tout le monde. Jodi a m deside fè ti videyo sa jis pou mwen abòde sijè sa ki trè enpòtan epi ki reyèl nan vi tout moun. Se yon bagay ke nou viv au jour le jour e ke menm moun pa vrèman abòde sa. Kisa ke li ye? Se le stress. E kòman pou viv e pou venk stress e pou viv yon vi ke ou kapab kontan ladan toutan. M pap di a 100%, puiske la Bib li menm li fè nou konnen ke il y a un temps pour chaque chose, il y a un temps pour pleurer, il y a un temps pour rire, gen yon tan pou chak bagay. Eskize m. Je conduis maintenant, si nou wè telefòn nan ap sekwe, ok. Gen yon tan pou chak choz. Men, tout bagay lan li depan de mantalite w, jan ou konsevwa l. Paske m garanti w pral gen yon moun k ap gen menm pwoblèm nan ansanm avè w, l ap soti de pwoblèm sa. E poutan ou menm, ou toujou rete ladan l 10 an, 10 an de sa. Strès lan, kisa ke li ye? Strès lan li tout kote. Strès lan li kapab strès kote ou jwenn li lakay ou, kapab strès nan travay, kapab strès. Dayè, n ap viv yon vi kounye a la, otrefwa, ou te panse ke w ap di, w Ayiti gon pakèt strès, se partou atravè le monde, c'est comme si le monde maintenant est invivable maintenant. On ne sait pas quoi faire. Où est-ce qu'on peut aller? C'est ça la grande question. Men jodi a, m vini pou m di w ke kòman pou kapab viv ansanm avèk sa. Ok. Men gen yon bagay pou kapab prè a fè tou. Ok. Se Ok. Gen yon bagay pou kapab prè pou fè tou. Kòman viv avèk e san. Kisa ke ou gen pou fè? Ou gen yon netwayaj pou fè lakay ou. Pou chèche konnen egzakteman kisa ki koz strès lan. Paske strès lan, m kapab di, a 80%, 85%, oh mon Dieu, a 85% maladi ke nou pral soufri yo, se li pral koze le plus souvent se pa le stress. Ok? Ou kapab pa t yon moun ki te diabetic, ok? Ou pa t gen dyabèt lakay ou, epi le stress koze sa. Ou kapab sa ke nou rele ce qu'on appelle high blood pressure, epi ou gen yon to sik ki, pa to sik, ipètansyon, ki vini grandi lakay ou. Ou kapab gen yon pakèt d'autres maladies ki kapab koze pa strès la. E premye bagay ke mwen menm mwen fini pa fè lakay mwen pou mwen kapab viv plizoumwen e pou m viv au jour le jour avèk, premye bagay, m chèche konn tèt mwen. Lè m di chèche konn tèt mwen, se dans le sens que mwen leve nan maten, qui suis-je? Ok? Premye bagay mwen fè lè mwen leve, premyèman, premye bagay ke w kapab fè, tankou jan m di w, m ap di w, e m ap pale pou tèt mwen pèsonèlman, ce que j'ai fait, c'est-à-dire juste pour te donner des exemples, epi ou menm ou kapab pratike sa lakay ou. Premye bagay ou gen pou fè, ou chita pou konn kiyès ou ye. Kiyès ou ye. Lè ou fini pa konn kiyès ou ye egzakteman, ok? C'est-à-dire, sa moun pral di, sa moun pral panse de ou, jan vi an pral trete w, li p ap tèlman ba w gwo pwoblèm, paske ou pa pral fokalize w twòp sou sa yon moun panse de ou, sou sa yon moun di de ou, e sou jan vi ap trete w, paske m kapab di w life happens. N ap viv nan yon vi kote ke anpil fwa sa ke ou atann de vi an, se pa sa ke li ye, men ki, ce qui ne veut pas dire que fò w viv avè l pou toutan. Sa vle di, gen yon bagay ki rele se jis yon sezon. Sa vle di, menm jan nou gen 4 sezon lakay nou, sa vle di gen yon bagay kèlkeswa, pou toujou met nan tèt ou, kèlkeswa sa ki nan vi w, se jis pou yon sezon. E dezyèm bagay, se aprann a apresye. Lè m di aprann a apresye, e, pa egzanp, an nou pran mwen menm antank Ayisyèn, pa egzanp, w ap viv ann Ayiti. Mentnan, avèk la sitiyasyon, avèk listwa, tout sa, e on peut dire que c'est invivable, e peyi ap detwi, nou les Haïtiens n ap detwi tèt nou, n ap fè de bagay, n ap revandike, e petèt ke pandan n ap revandike, n ap eseye chèche yon, e pandan n ap eseye chèche yon solisyon, e an menm tan tou n ap detwi, san ke nou pa rann nou kont, sètadi ou pa kab chèche yon solisyon epi w ap detwi an menm tan. Brèf. Sètadi, aprann a apresye. Aprann a apresye. Si m ap viv ann Ayiti, w aprann a apresye tout sa ki otou de ou. Otou de ou kòman? W ap chèche yon grenn bagay ki ka fè kè w kontan chak jou. Ou kapab di konsa, oh, se yon vi de mizè, il n'y a rien, il n'y a rien à apprécier parce que je ne travaille pas, je n'ai pas d'argent, bla bla bla. M pa gen, gon pakèt, pakèt eskiz ke w kapab pran. E poutan, si w chwazi gon grenn bagay lakay ou ke w kapab apresye, paske gon bagay ke w genyen, gon lòt ki pa genyen l, e ki, ke m panse k ta renmen peye dè milyon e dè milyon pou gen sa w genyen an. Sa di, w aprann a apresye, ok? Paske m pral ba nou yon senp ti kout egzanp. Un beau jour, e m te gon kote m prale. Epi, arrivé à la place, epi, e je n'arrêtais pas de me complaindre. Epi m di konsa, je dois finir avec, oh mon Dieu, je suis vraiment fatiguée avec toutes ces histoires, avec cette situation, je dois finir avec. Epi, pandan m ap avanse e nan liy lan, epi j'ai vu, il y avait un monsieur. Mais il était handicapé. Epi, m ap swiv mesye an, se kòmsi il y avait une gloire en lui. Il fredonnait une chanson. Epi, ponyèt li te andikap, li pa t menm kapab. Ponyèt li te konsa. Li pa t menm kapab. E l ap travay sou yon computer, li gen yon òdinatè e devan li. Epi, a men sa pou l ap eseye pran souri an, pou li kapab antre tou lè done, tou sa, e aprè pou l pran papye an yon lòt men. E de men sa yo, malerezman, yo pa ka lonje nan fason ke l ta vle lonje yo, paske l andikape. Epi se la ke j'ai commencé à apprécier les choses et de donner gloire à Dieu. Petèt ke e m pa gen tout dans la vie, mais le peu que j'ai dans la vie, ça me suffit pour être contente et pour donner gloire à Dieu. Epi mwen kòmanse e pa apresye bay glwa. M di bon, fò mwen kanpe e konple. Epi yon lòt bagay tou, e gen de ke m sot di. Premyèman, aprann konn kiyès ou ye. Dezyèmman, aprann apresye. E lòt, e opinyon moun pa dwe di ke, pa dwe detèmine kiyès ou ye. Paske lavi a des hauts et des bas, kritik sa fè pati de lavi, ok? Sa fè pati de lavi, kèlkeswa kote an w ap jwenn kritik lan. Jan w wè m te di l lan, fò w konn tèt ou. E ki lòt 3 bagay ou kapab fè? Youn nan bagay pou chwazi, pou twazyèm bagay ou kapab eseye fè, eseye divèti w. Divèti w kòman? Sitou m ap di paske y a des gens, y a des, e sitou nou les chrétiens, tankou gen kretyen, e tankou w kapab wè. An Ayiti, on dit souvent qu'il n'y a pas, e, qu'il n'y a pas de place publique, e pa gon kote ke w kapab ale, pa gon kote w kapab distrè. E poutan, mwa menm, par mon expérience, j'ai vu des gens qui vivent aux États-Unis, paske yo gen yon pakèt aksè avèk yon pakèt kote, tout sa ke yo fè, se jis travay legliz, epi al nan kabann yo, travay, dòmi, legliz, se 3 bagay sa, e poutan yo gen yon pakèt plas piblik, yo gen yon pakèt bagay ke yo ta kapab eksplore. Te gen yon pakèt bagay talan ke yo ta ka met deyò, men poutan yo pa fè l. E poutan yo pa fè l, sa vle di, se pa yon kesyon jan w wè m te sot di w lan apresye, sa vle di fòk ou menm ou eseye, Dye ap ede w nan tout bagay, men ou menm ou gon pa Sètadi, ou gon pati, ou gon pòsyon ke ou sipoze fè. Ok, twazyèm bagay lan se, e lè m di divèti, egalman, yon bagay ke ou renmen, ou te toujou reve fè. Pa de kesyon ke pou di konsa qu'il est trop tard, j'ai déjà 50 ans, j'ai déjà 60 ans, j'ai 20 ans, j'ai 15 ans, trop petit, pas d'argent. Non, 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 non. Sètadi, il faut foncer avec, il faut, fò divèti w, fò jwenn yon bagay, yon pastan. E katriyèm bagay ke m ap pote ba ou, n'arrêtez jamais de rêver. Il faut toujours rêver. Lè m di reve an, m pa di l dans le sens ale dòmi reve, nou konprann sa m di an. Sètadi reve, sètadi rèv ke w toujou genyen an, menm si ou pa wè absoliman aucune façon de réaliser ce rêve, il ne faut pas arrêter. Il faut continuer. Il faut toujours rêver. Sètadi dèyè sa, un beau jour, non sèlman w ap reve e w ap fini pa reyalize l un bon jour. Sètadi, m pa p rete twòp, se te 4 pwen sa ke m genyen, e m ap vini avèk plis toujou. Mwen menm, mwen chwazi pou mwen ankouraje les jeunes, et surtout les jeunes haïtiens, paske nou wè ke peyi nou ap degrade. Men nou gon pakèt, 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 pakèt potansyalite, yon pakèt bon bagay lakay nou. E avèk eksperyans ke m fè Etazini, sètadi, il n'y a pas vraiment une différence. Il n'y a pas vraiment une différence. Il y a le stress en Haïti, il y a le stress partout. Sètadi, c'est à toi de le gérer. Sètadi, se ou menm ki dwe pote patisipasyon pa w, menm si tu crois en Dieu, tu pries, tu es une servante et un serviteur, une servante dévouée. Sètadi, w ap toujou viv stress, sa fè pati de vi an. E pran l, pa pran l, pran l kòm yon challenge. Pran l, se li menm k ap eseye fè w vin moun ke w ye an. Dakò, ça a été un plaisir à dire je suis fatiguée et comme tu peux le constater, c'est-à-dire, je viens tout juste de mon boulot, je suis fatiguée, c'est-à-dire je rentre à la maison maintenant, je suis en route. À dire, ça a été un plaisir e m espere ke yon lòt fwa ke nou ap kapab wè e n ap kapab kontinye pale, paske m ap kontinye e lage des vidéos e apresye videyo an e montre m ke nou apresye li, epi konsa mwen menm m ap kontinye pote des konsèy, paske m gon pakèt konsèy mwen vle ke pou cette génération, cette nouvelle génération ke kapab gen yon, pa yon revolisyon dans le mauvais sens, tankou jan yo te di koupe tèt boule kay. Desalin li te konn koupe tèt, li te konn koupe tèt blan, paske li te vle gen endepandans, men se pa pwòp ayisyen parèy pa l, pwòp nwa parèy pa l li te konn koupe tèt, sètadi, n ap avanse, ok? Jan m di nou an, sètadi, sitou si ou menm ou an Ayiti w ap viv cette crise, sètadi, toujou reve, apresye, ap gon bagay w ap jwenn an Ayiti pou apresye, w ap gen fanmi, w ap gen pakèt bagay. E avan m ale, m ap jis raple nou se 4 pwen. Premye bagay, aprann konn tèt ou, apresye sa ki otou de ou, epi divèti w. Epi ki lòt pwen ke mwen, e dènye pwen an, oh my God, ok, alright. Ok, ça a été un plaisir, bye.